Bingo, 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 bingo. Nou frape fanmi yo maten an, e 44 nan boul vè. E sèlman 44 nou frape fanmi yo, nou pa vrèman satisfè ke sa, nou pa vrèman satisfè ke sa. Nou te mete yon ti presizyon sou 44, nou te di ke 44, siveye l pou nou plis nan 3 tiraj, paske nou te panse ke 44 ta pral plis enpoze l, ok, jodi an la fanmi yo, maten an, e 44. Men apa de sa, nou frape 44 sèlman nan New York, ok, twazyèm lo fanmi yo. An nou gad kòman rezilta a te ye, mesye. Nou bay 44, 43, men ni 43 nou bay li nan New York tou. Nou te met presizyon sou Florida avèk New York, nou bay 43. Nèg yo pa ba nou 43, yo bay 42. Lè pou 42 a te tonbe, li pa menm tonbe menm, men antouka fanmi yo, e yo ba nou 44, 43. Antouka, e pou yon grenn pwen tou, nèg yo ba nou 44, 42. Tèt chaje wi fanmi yo. An nou gad kòman sa pral ye. An nou gad kòman sa ye. Men sa nèg yo ba nou. E maten an, nèg yo ba nou 626, 48, 88. Pa gen pwoblèm, nou te live nan Georgia, men sa, e sa yo te bay. Nan Florida, yo ba nou 260, 75, 64. 64 sòti twòp wi, mesye. Antouka, epi nan New York, y al ba nou 787, 44, 42. Si nèg yo ba nou 44, 43, nou t ap frape 2 lo fanmi yo. Men nèg yo ba nou 44, 42 pou yon grenn pwen fanmi yo. E gen fanmi tou, sa w pa rann kont ki te ka frape, e fanmi yo ki te kapab frape, e maryaj oubyen loto katye, sa pral depan. Antouka, yon dènyè fwa, n ap di felisitasyon kanmenm avèk yon moun ki te genyen nan 44, dezyèm lo fanmi yo. Malgre n pa satisfè a 100%, men nou pral gade kòman sa pral ye pou sware an fanmi, fanmi yo sou chanèl pa w la ki pa lòt ke Chouloto 509. Bonswa a tout fanmi Chouloto 509 yo, kòman nou ye? N espere ke nou tout byen gras a Dye. Se toujou yon plezi pou nou kapab vini avèk dezyèm videyo pou jounen an pou ou. Aswè a, e 27 mas 2023. Si ou menm ou fèk tonbe sou chanèl sa, n ap di w chanèl sa se yon chanèl ki la pou bay pwobabilite sou Georgia, Florida avèk New York. Donk rete nan fen videyo an pou n al konn ansanm boul nou genyen pou sware an, boul favori, boul pou te kapab soutni, ok, boul pè, boul loto extra, loto 4, maryaj ki pwobab pou frape aswè a fanmi yo, e 27 mas 2023. Avan menm ke nou kòmanse fanmi yo, nou konnen anpil fanmi, paske views yo konn pase a 2000 konbyen moun, 2000 konbyen fanmi k ap gade l, men nou manke montre ke nou apresye travay la. Se yon bagay ki gratwi li ye, se sèl bagay omwen ki gratwi, e fanmi yo, dèfwa yo pa vle monte yo. Premye bagay pou fè zanmi pa m, se eseye pou fè videyo sa li siperyè, ok, a 200 like. Ok, a 200 like, nou kapab fanmi yo, ok. Jodi an la se avan dènye jou fèt Chouloto 509 lan, fanmi yo, le 29. E se yon fason pou nou di w ke jou sa trè espesyal pou nou, paske si ekip lan pa t pran desizyon sa, fanmi yo, jounen jodi an nou pa t ap gen Chouloto 509. Antouka, 200 like fanmi yo nou kapab fè nan lane depi kounye a nou kòmanse, si nou te kapab kòmanse jwenn 40, 50 like la, l t ap tou bon. Trè enpòtan, 200 like fanmi yo, ann ale, like. Dezyèm bagay pou fè se abone ak chanèl lan epi asire ke ou aktive ti klòch de notifikasyon sou tout pou pa rate youn nan videyo n ap lage yo. Twazyèm bagay pou fè, mon ami, se pataje videyo sa ak yon fanmi, yon zanmi. San n pa pèdi tan, ann antre dirèkteman nan sa n te kapab rele dat du jour la famille. Donk, aswè a la nan dat du jour, ann ale. Dat du jour, e aswè a se 27. Nan dat du jour fanmi yo, ann ale la byen rapid. Le 27, nou te di sa wi maten an. Nou te di le 27 e nou gen 81 renmen sòti. Nou gen 38, nou gen 34, 43 renmen sòti. Pa gen pwoblèm. Sa se dat du jour. Sa se dat du jour. Ok, an nou pase nan ekwasyon. Georgia. Sa nèg yo te ba nou yè swa nan Georgia, 5 80 64 15. 5 80 64 15. Dèyè 80, n ap jwenn 34. N ap jwenn 12. N ap jwenn 29. Dèyè 64, n ap jwenn 17, 12. N ap jwenn 69. Dèyè 15, 75, 73, 26. Ok. Ann pase nan ekwasyon Florida. Sa nèg yo te ban nou nan Florida yè swa? 8 48 37 17. 8 48 37 17. Dèyè 48 la fanmi n ap jwenn 90 70 66. Dèyè 37 n ap jwenn 60 49 87. Epi dèyè 17 n ap jwenn 74 67 epi 30. Ok. Kanta New York, fanmi yo, e pou sware an, yo te ba nou 500, yè swa nou te ba nou, yo te bay 564 24 47. Ann ale, 564 24 47. Dèyè 64, nou konn jwenn 17, 12, 69. Dèyè 24, n ap jwenn 3 boul. 79, 60, 78. Dèyè 47, n ap jwenn 20, 77, 79. Dezole fanmi yo si n ekri konsa. Travay la pa fasil. Tèt chaje. Fanmi yo, ann antre dirèkteman. Sa se rezime kalkil pou sware an, ok? Pou New York, Florida, ansanm avèk Georgia. San n pa pèdi tan, ann antre dirèkteman dans la croix de la chance. Nou pral gade. E fanmi ki anvi voye super thanks, super stickers. Nou kapab toujou voye yo fanmi yo. Jou ekip Choloto 509 la fete an le 29 mwa sa. Se yon fason pou m kapab di w ke nou konn jwenn super thanks, super stickers deja anba nan live yo. Gen fanmi ki konn voye super thanks, super stickers. Fòk ou nan peyi ki elijib pou kapab fè sa. Se yon bagay ki trè senp. Dayè, gen fanmi ki konn abitye fè sa deja. Donk, nou pral gade kòman sa pral ye pou sware an. Pran san w pran tan w zanmi pa m. Jan w wè n ap ekri Croix de la Chance la, se konsa l ap prezante l pou sware an, fanmi yo. Se Croix de la Chance lan bay yon ide de kòman sa pral ye. Pwent pou siveye pou nou pou sware an, ann ale. Pwent pou siveye pou nou pou sware an. Siveye pou nou pwent, pwent 5, pwent 8, pwent 7. Ok? Nou kanpe la. 5, 8, 7, ok. Sa se Croix de la Chance fanmi yo pou sware an, e 27 mas 2023. San pa pèdi tan, ann antre dirèkteman nan boul favori. Gentan gade Croix de la Chance lan byen, ann antre dirèkteman nan boul favori. Fanmi yo, aswè a la, si lotri an respekte tèt li, omwen boul sa ta sipoze frape pou sware an. Ki boul ke li ye? Se, fanmi yo, bon. Siveye pou nou 35, ki pa mal pou sware an nan boul favori, ok. Paske 35 ke w ap gade la, se yon boul ki se kabalistik de 48, 48 ki fè premye lo yè swa nan Florida. Kenbe pou nou 35, 53, ok, ki pa mal. Kenbe pou nou fanmi yo, paske ekivalan de 08 tou ke n ap gade ki fè 08 80, ki te fè premye lo nan Georgia, se 35, 53 fanmi yo. Donk, siveye l pou nou plis nan Georgia ak Florida. Ok. Dezyèm boul ke n ap pote pou ou pou sware an fanmi yo, se yon boul, si gen lotri tou, li ta sipoze respekte tèt li pou sware an. Pa gen deba sou sa, se 12 21 fanmi yo ki ta sipoze frape trè fò. Paske nou kapab remake ke 12 21, Croix de la Chance lan, e kanmenm ki pa bay li, men dèyè 80 n ap jwenn 12, dèyè 64 n ap jwenn 12, e donk dèyè 64 ankò n ap jwenn 12, e 64 tonbe twòp pou 12 pa sanse e parèt malgre 12 te fè premye lo e dènyeman an. E men 12, 21 fanmi yo, siveye l pou nou plis. Ok. E ki se kabalistik de 80 ki te fè premye lo nan Georgia tou. Siveye l pou nou yè swa. E ki te fè premye lo nan Georgia yè swa, 80, nou sonje. Siveye pou nou 12, 21 fanmi yo plis. E nan Georgia ak New York. Ok. Epi twazyèm boul fanmi yo pou nou kapab fini, siveye pou nou aswè a, 45 54. Pa gen deba sou sa paske e Croix de la Chance nan tou revele l tou men li 45 54, 45 54. Donk siveye pou nou 45 54 fanmi yo e pou sware an. Ok, paske kabalistik de 47 kanmenm ki te fè kanmenm twazyèm lo nan New York. Donk gen posibilite pou 45 54 moute pou sware an. Siveye l pou nou fanmi yo nan Florida avèk New York. Ok, nou kanpe la konsa. Pou konsènan boul pou soutni, toujou kenbe pou nou 69. Li pwobab pou l frape aswè a. Paske 69 se tankou nenpòt ti van, jan n souvan di, jan n renmen di, nenpòt ti van l kapab tonbe. Ok, fanmi yo, trè enpòtan, toujou kenbe pou nou 69 nan New York, ki aswè a, kenbe l pou nou plis nan New York ansanm ak Georgia. Sa ka rive l sòti nan Florida. 69, 96. Ok, paske nou sanse vin jwenn 69 tou, dèyè 64 k ap pede tonbe. Donk, dènye boul pou n ap mete pou n kapab fini ak sa, siveye pou nou 57, 75. Ok, siveye pou nou 57, 75 nan 3 tiraj. Ok, paske 57 75 parèt twòp, men ni 57 75 anba a, nan kwad lachans lan, de fason oblik. Ok, donk li parèt fanmi yo trè enpòtan. Siveye pou nou 57 75. Epi kanta boul pè pou sware an fanmi yo, yon sèl boul pè a ankò yon fwa, se boul sa zanmi pa m ki pa lòt ke 55. 3 tiraj. Ok. Nou pa konnen si ou menm pèsonèlman ou fè remak la. Gade, gade anpil chif 5 sur la croix de la chance, croix de la chance lan revele l pou sware an. Epi fanmi yo, kanta boul nou gen plis sètitid ki se boul kraze bank pou sware an. Ok, boul sa a zanmi pa m pa gen deba sou li. Se 12 21. Ok. 12 21, siveye pou nou pou sware an. Siveye l pou nou plis nan Georgia ak New York. Sa ka rive l kraze bank nan Florida tou. Men nou plis wè l pou Georgia ak New York. Ok? Epi kanta boul fanmi yo pou nou te kapab vanse, kanta maryaj, e fanmi yo, pati sa trè enpòtan, pati sa trè enpòtan. E avan menm ke nou antre nan maryaj, wè aswè a la, n ap bay yon grenn maryaj. Nou kapab remake ke maryaj pa gen SBL. Sa vle di, Li ba w pliryèl zanmi pa m nou pap bay ni 2 ni 3 nap bay yon sèl grenn maryaj nou pa bezwen konn anyen ankò e grenn maryaj sa aswè a zanmi pa m se kraze bank men avan menm ke nou bay grenn maryaj sa èske ou menm zanmi pa m ou kite like lan deja fè sa trè enpòtan pou kapab montre ke ou apresye travay ekip Choloto 509 lan ajoute like yo pou nou. E donk, aswè a la, nan posibilite, e si n ap ba yon grenn maryaj, nan tchèk, analiz, kalkil apwofondi, konbinezon, e nan posibilite an tèm datraksyon, si n ap konbine 2 boul sèlman fanmi yo pou sware an, siveye pou nou, oke, e grenn maryaj sa a, ki se 55. Pa 12. Ok, on grenn maryaj, on grenn maryaj e pa gen 2, pa gen 3, grenn maryaj sa se li sèl ki kraze bank pou sware an tou. 55 12 55 21. Si yon fanmi maryaj sa ta frape nan fè koze ou pa gen e pa fòt Choloto 509. Epi ann vanse fanmi yo nan e sa n te kapab rele loto 3 chif. Nou konn sa deja, loto 3 chif la e kwad lachans la pral revele l. 5 plis 5, 10, 1 plis 0, sòm nan l ap bay 1. 8 plis 7, 15, 1 plis 5, 6, pa t pwoblèm, 3 plis 5, 8, ann ale. Avèk pwent 1 sa fanmi yo, siveye pou nou 121 pou sware an, 112. A pwent 6 sa, siveye pou nou 669 oubyen loupin nan ki se 969. Konsa n kanpe, epi pwent 8 nan fanmi yo, siveye pou nou 855. Konsa n ap kanpe pou loto 3 chif. Konsènan ekstra pou sware an, siveye pou nou 121 pa 55. 112 pa 55, ok. Epi fanmi yo, kanta loto 4 chif pou sware an, anvan n bay boul loto an. Loto 4 chif lan pou sware an, fanmi yo, siveye pou nou 55 54. Ok. 35 54. 55 54, 55 45, 35 54, vire l fanmi yo. 3 opsyon, epi 69 57. Konsa n ap kanpe. Kanta boul loto, si sèlman si n ap bay 3 lo, n ap frape, n ap kraze youn nan tiraj yo, n ap bay 3 lo. Siveye l konsa pou nou nan boul loto pou sware a. 55 2 fwa, ok. Li pwobab pou fè 2 kabès, ou pa janm konnen zanmi pa m, paske kwa de la chans lan revele omwen ke pou sware an 55 ka fè 2 kabès fanmi yo, epi siveye pou nou tou 55 55 epi 45. Konsa boul loto ap ye pou sware a. Ok, epi moute like yo fanmi yo. Donk, e fanmi yo nou konn sa deja, nou renmen lwayote. Ok, bay vrè lanmou fanmi yo, pa bay fake ditou. Ok, moute like yo si w apresye travay la. Abone ak chanèl lan epi pataje videyo sa ak yon fanmi, yon zanmi. Se toujou yon plezi, yon fyète, yon onè pou ekip Choloto 509 lan pa janm sispann di mèsi fanmi yo, a chak grenn fanmi ki fè nou devni sa nou ye jounen jodi an. Nou pa fè 100 K, men kanmenm, gon lè nou te zewo abone, se sur et certain. Ekip Choloto 509 la travay anpil, men Fò nou pa pè di l, ekip Joloto 509 lan vrèman rekonesan avèk tout fanmi tou ki kontribiye nan gwosè travay sa, ki toujou like, ki pataje videyo yo nan link videyo yo nan gwoup, tout kote. Ankò yon fwa la fanmi, mèsi avèk ou menm ki te rive nan fen videyo an, kite yon like, abone, pataje. Nou gen randevou fanmi yo, se a 6 è 40 pou rezilta Georgia aswè a ki pa lòt ke 27 mas 2023. N ap ret tann nou avèk tout like deja fanmi yo, n ap ret tann nou. Mèsi anpil, bòn nwi. Deja, nou gen randevou a 6 è 40 la fanmi pou rezilta Georgia aswè a.